Jodi a se jou pou m pa nan batay, pou m griyen 32, men pete chanpay. Mete m byen fre nan jou espesyal. Soti ak blood mwen lakay babay, pou manmi ap veye m ou ti gason sa, nan eta w ye la, ou p ap ka al travay. Pou m ap di l baby ne t'en fais pas, menm si m an reta, je ne le regrette pas. Jodi a se fèt mwen, pa vle moun vin pale la pou ban m. Nou gen ansanm avèk nou yon gwo atis, se yon ti jèn parèy mwen. Kòman w rele? Bon, non nou se Djikeke Malè, The Winner. Tout moun konnen nou sou non sa. An gwo se nou. Djikeke Malè, kote non sa soti? Kòman w fè rele tèt ou Djikeke Malè? Malè, ok. Bon, Djikeke Malè sa, sa soti nan pwòp mwen menm menm. Sa vle di m rele Kervens. Lè m pran Djikeke a, anpil moun konn ap rele m Kèkè, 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 ou konprann? Epi gon patnè m ki konn ap di, yo, bon lè m met on ti rad, bagay sa yo, m ap fè on ti flannen. Epi nèg la di, yo, Malè! M di, kote w jwenn non sa, nèg? Li di, oh, bon, s on malè vre. Epi m pran Kèkè a, m di, bon, m ap rele tèt mwen Dji. M rele tèt mwen Dji Kèkè Malè. Dji Kèkè Malè. Bon, lè yon atis fenk rive nan show, kòmsi entènòt yo wè w pou la premyè fwa, nan tèt yo ap poze yon bann kesyon. Ki istwa atis sa? Kote l soti? Nou ta renmen w fè yon ti rale, yon ti istwa de ou, di kote w soti e kòman w fè rive nan mizik. Bon, mizik s on bagay m renmen. Sa vle di daprè mwen, m wè m renmen mizik depi lè m kòmanse gen lespri. Ou konprann? Sa vle di mizik, daprè mwen menm, depi nan vant manman m mwen renmen mizik. Sa vle di m gen twòp lanmou pou mizik. E mizik tou, m te toujou ap itilize mizik tou nan fòm entèpretasyon. Sa vle di m konn entèprete mizik rapè yo, tankou Nèg Rockfam Barikad yo, m konn ap entèprete mizik a nèg sa yo. Men gen moun ki vin ap reyalize ke yo di m, m kapab fè pwòp mizik mwen, paske m konn ekri tou. Ou konprann, m konn ekri men m poko janm rekòde. Fè ti gwoup, apre ti gwoup, ti gwoup, kraze, kraze, fè ti gwoup. Paske m te youn nan nèg ki te konn ekri pami tout nèg m te konn ansanm avè yo. Sa vle di lè m konn ekri mizik yo epi n ap chante, m toujou ap di nèg sa men sa pou fè, men sa pou fè, men sa pou fè. Gon nèg ki di m yo, wè sa w ap fè a, kenbe la wi menn. Lè sa lè m sou ban lekòl tou, m konn ap frape ban, bagay sa yo, m sonje lè m ap fè. Avè di mizik la nan san w depi w tou piti. Alè. Djikeke Malè fini lekòl deja? Wi, m fini etid klasik mwen depi an 2018. Djikeke Malè marye oubyen li selibatè? Selibatè, nou poko marye, nou poko gen laj pou sa. E pandan w pale de laj la, ki laj Djikeke Malè? Se pou kesyon pou m poze nou, men pandan w di sa. Bon, laj la, bon m te ka di, m te ka di m laj konsa, men e n ap pase sou sa, ou konprann. Nou fèt 96. Sa se timoun la yè wi, timoun avan yè. Bon, Djikeke Malè, èske w gen mennaj oubyen ou lib? Bon, m lib, m lib, m lib. M pa gen mennaj. Ay, m te gen mennaj, men kè m, kè m rache, kè m brize, m pa gen mennaj ankò. Sa vle di nenpòt fi la k ap gade show a. Pòt ouvri pou ou. Pòt ouvri pou ou. Ebyen medam tante chans nou. M ta renmen kòmsi ou bay yon tit. Tit yon mizik ou gen ki fè siksè deja, pandan ke ou pral di tit mizik la, epi tou di ki stil mizik ke ou chante, èske se rap, èske se afro, èske se konpa, di fanatik yo avèk entènot yo ki stil mizik ke Djikeke Malè chante. Bon, Djikeke Malè, kòmsi nou foure men nou nan tout Ayè di kote k bon an, se la nou kanpe. Men stil mizik m gen ki frape lari a se dancehall. Dancehall kote ke mizik sa rele m pa kwè. Epi m te gen yon mizik tou nan sou pwojè ke m ap soti trè byento a la ki se Se fèt mwen. Mizik sa yo rive sou moun yo anpil. Ki kote ke yo kapab twouve w sou rezo sosyo yo? Facebook, YouTube epi Instagram. Ou itilize TikTok tou? Wè, TikTok. Ok, an nou pale. Si nou bezwen Djikeke Malè, n ap jwenn li sou YouTube, Facebook. Facebook la se Djikeke Malè, Lewiner Ulysse. Sa vle di Ulysse. Fò w ekri sa konplè pou jwenn mwen. Menm lè w ekri Djikeke Malè a wi, w ap jwenn mwen. Men Instagram nan se Djikeke Malè. Pa gen 2, pa gen mank. E TikTok la tou, se m gon ti surnom m mete, woy fout! ladan, epi w ap jwenn mwen, w ap jwenn Djikèkè a tou, men w ap jwenn sa tou. W ap vit twouve m. Wouyy fout. Wouyy fout. Wè. Ok, Djikèkè Malen, èske w goumen nan vi w deja? Swa lekòl oubyen sou katye kote w rete? Monchè, nou pa goumen non, nou pa nèg ki twò vyolan, men si w chache nou w ap jwenn nou, ou konprann. Nou pa goumen, men nou pa vyolan tou. Ou poko fè prizon? Non, m poko fè bagay. Ki pwojè ke ou gen a lavni? M gon pwojè k ap vini la, e pa twò lontan la, ki se Fòs Anm. EP sa gen yon EP m ap soti, sa vle di gen 7 mizik ladan l. Lè w di Fòs Anm lan, gen moun ki ka pa konprann wi. E pou moun ki pa soti nan Nò, lè w di Fòs Anm, se fòs mwen. Fòs mwen, yo ka di fòs pa m. Fòs pa m tou. Fòs mwen, fòs pa m, fòs anm. Fòs anm, ok. Wè, nan gran Nò e fòs anm. Yeah. E konbyen mizik ki gen an? 7 mizik. Ok. Bon, nou ba w opòtinite la pou w salye omwen 10 moun ki enpòtan pou ou anpil. Bon, ou di 10, men si m ta pran salye la, m p ap janm fini. Men m ap salye blòk mwen an jeneral, DVMC Young Collabo Music Group. E m ap salye moun Lenbe, Kankòk tou, ou konprann, Okap. Ayiti m renmen nou. Paske si m ta pran salye grenn pa grenn, m p ap fini. Tout nèg k avè m, tout fanm k avè m, anpil respè pou nou. E ok Nou di ou salye 10 moun nou wè ke ou salye tout peyi a e ou trè entèlijan. Kesyon sa map pozew li se nan yon kontèks kote ke nou wè tout jèn yo vizyon yo se kite peyi a ale bon pa genyen ki vle rete. Nou ka di 90 pousan jèn yo, yo vle kite peyi a. Eske ou menm ou nan lojik sa tou? Bon, pou dosye pati a, se pa yon mo m renmen ditou. Lè w di pati, sa vle di pati ale, pa tounen. Men m ta renmen vwayaje, m pa ta renmen pati. Ou konprann? Paske gen kote m ta anvi konnen. Paske fò m konnen yo. Sa m ap vwayaje, m p ap pati. Sa vle di m p ap kite, m p ap trayi tè sa pou lòt kote. Paske se la m alèz. Ou konprann sa m di w la? Si yon moun pa alèz la, sa se moun nan, ou konprann? Men mwen m santi m alèz la. M ta renmen ke si ou voye fanatik yo gade yon video ke ou soti deja. Ba l tit la epi pou yo kapab chache l sou rezo sosyo yo. Wè, n ap annik moute sou YouTube. Instagram nan, n ap jwenn li sou paj mwen an, Djikèkè Malè. Lè m di Djikèkè Malè, gen moun ki ka ekri aksan grav, se G, tirè KER KER. Epi M A L E aksan grav. Se sa pou ekri pou jwenn mwen. Ou konprann, swa e mete yon lòt fason, ou p ap janm twouve m vre. W ap annik moute sou YouTube, ou annik ekri M pa kwè. Se M P A K W E aksan grav. Ou konprann, w ap annik ekri epi w ap jwenn mwen. Pataje, fè m rive yon milyon views epi m ap satisfè avè l. Valè, valè, ok. Bon, nou gen ansanm avèk nou kameramann nou, Enje Aliska kondisip pa m, big up. Epi tou, n ap salye tout fanatik Ernsley Production yo tou, pandan ke n ap salye tout fanatik Djikèkè Malè. Nan ki zòn ou soti menm? M soti Zo Vensan. Ok, n ap salye tout moun Zo Vensan, Charye. N ap salye tout Kap Ayisyen nèt. Ok, ozanviwon. N ap salye peyi a epi n ap salye tout moun nan Nò. Bon, Djikèkè Malè. Ou vini la pou fè bagay malè. Wi, malè, malè. M pa ta renmen ou pote malè. M pa ta renmen ou pote malè. Men gen malè pase malè wi. Ak kiyès w ap viv? Wi, sa vle di jiska prezan e Bondye fè m gras, li fè ni manman m ni papa m la, toule de ap viv ansanm avè m. E n ap konpòte nou trè byen, ou konprann. Ay se konsa lavi a mande, fòk nou pran jan l ye a, ou konprann sa m di w la wi. E pou koze de sè, sè, sa vle di sèl mwen menm manman m gen. Ay sa m plen frè. Ay tout peyi a se frè. Sa vle di papa w kòmsi li pou lari a. Papa m pou lari. Bon, e ou pa ka konte konbyen frè ke ou genyen? E bon, m ka konte sou dwèt wi, m gen anviwon 3 frè. Ok. M gen 3 frè. Nan sa ou konnen yo? Wi, nan sa m konnen yo, paske m pa konnen si m gen ankò. Bon, nou pa ta renmen ou pran kote papa w, paske. Non, e timoun saj. Jan peyi a di la. Mèt pare. Bon, e Djikèkè, monchè nou kontan anpil. Sitou lè nou wè se yon jèn atis epi ki boure ansanm avèk talan, ki gen devouman tou, ki pozitif, ki vini nan show a. N ap mande pou fanatik yo, pou yo kapab sipòte Djikèkè Malè nan pwojè ke l pral soti la yo. Epi n ap mande w tou Djikèkè Malè, èske w gen sponsò oubyen se ansanm avèk pwòp mwayen pa w ke w reyalize tout sa ke w reyalize yo? E pou zafè sponsò a, e sa m poko jwenn sa, men m gen moun kòmsi ki konn jere m kèk ti bagay, ou konprann. Sa vle di an gwo, poko gwo sponsò ki stab, men m jwenn moun jere m kèk ti bagay, ou konprann. Avan ke nou mete fen, n ap mande w pou w kapab di yon dènye mo, yon mo pou ke ou kapab ale. La se ba w tou. E, bon, n ap fè yon rezime de tout sa nou sot di yo. E, an menm tan, anba live la tou, e nan entèvyou a, m ap salye Top Lenlen. E Top Lenlen, se yon bon grenn, se yon bon grenn. E m ap salye tout blòk mwen an jeneral. Konprann, m p ap janm bliye moun kote m soti a tou, se la m fèt, fò m respekte sa, moun Kankwòk. E, wè, m ap salye nèg Zo Vincent yo tou. E m ap di nou ret tann, paske m gen bagay k ap vini. Nou pa di n ap pi bon pase tout non, men n ap fè efò pou n satisfè zòrèy ou, pou n mete yon ti limyè nan zye w, ou konprann. E ret tann EP Fòs Nanm nan, Djikèkè Malè de Winè, se nou ki t avè w nan estidyo a. Ebyen mèsi Djikèkè Malè, mèsi pou fanatik yo, mèsi e Aliska, Enje pam. Bon, e se te yon bèl entèvyou, se te yon bèl atis, yon jèn atis. Nou menm, kisa n ap di w, se like, kòmante, pataje pou kapab fè show a rive pli lwen. Se konsa ke w ka sipòte nou. Nou pa mande w lajan e w pap peye pou sa. N ap di w tchaw. Nou konnen Djikèkè Malè ka retounen nan show a ankò, sitou apre pwojè a fin soti. N ap tounen. E n ap tann ou. N ap tounen. E fanatik yo ap tann ou tou. N ap di tout moun orevwa.